Alo, non mwen se Pacius Keston. Sa se yon lòt epizòd nan seri sou kòman ou ka kenbe fanmi w an sante. Youn nan pi gran kado Bondye ba nou, se pyebwa. Pyebwa kontribye anpil nan sante nou e l pote bote nan lavi nou. Pyebwa ba nou aliman nitritif e pou zannimo tou. Nou jwenn lonbraj pou solèy pa frape nou e pwoteksyon kont lapli. Natirèlman, nou itilize pyebwa pou konstriksyon e pou fè dife. Ou konnen, pyebwa bay moun djòb. Ann Ayiti, nou konnen gen yon pwoblèm pou nou jwenn ase bwa pou satisfè bezwen nou. Konsa, koupe twòp pyebwa bay yon gwo pwoblèm, kòm inondasyon, ewozyon e povrete. Kòm n ap travay pou devlope Ayiti, ou konnen kiltive pyebwa se yon gwo pati de siksè. Silvouplè, pran swen w pou w aprann plis sou pyebwa, gran kado Bondye a, e pote plis sante e benediksyon pou fanmi w. Byenveni! Kenbe byen wi Josly. Ou ka mennen ni. Ou ka mennen. Mennen byen wi nèg. Li ka sove nan men w wi. Mennen byen. Kenbe l byen wi. Pou l pa sove. Ok, ann ale. Ann ale. Nan manman ya wè w konsa. Konsa m te ka mare granpapa m tou wi. Granpapa m, lè papa m al nan jaden, epi m ap swiv li, epi l ap pale avè mwen konsa, jan m ap pale avè w la. Ou konprann? Granpa, e ki kote ou te lekòl lè ou te timoun? La m te lekòl la, lekòl la te ye la, la lòt bò a la, lekòl la te ye, men la te gon gwo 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 pyebwa. Gwo gwo pyebwa, n ap jwe, n ap kouri, kouri, lè ap bat fè lago, ou konprann, epi depi la te gen jwèt drapo pou nèg ap kouri, la lòt bò a la. E kote lekòl la avè pyebwa sa yo? Ou poze m yon bèl kesyon. Yo deplase lekòl la epi yo koupe pyebwa yo. Lè m te piti, granpapa m te di m bò isi a gen anpil gwo bwa, anpil bwa braze ak bwa. E sa k rive yo kounye a? Bon, yo fè kay avè yo, epi yo fè chabon avè yo. M ap mande si ap gen rete lè m gen gran pitit tou. Pitit mwen, mwen pa konnen. Mwen pa konnen. Pyebwa, nou pral plante pyebwa, nou pral plante pyebwa, nou pral plante pyebwa. Nou pral plante pyebwa, nou pral plante pyebwa, nou pral. Ey, sa sa yo ye timoun, sa yo ye? Ey, sa sa yo ye la? Pyebwa. An, pyebwa. Papa, e gade sa w wè yo ba nou e jodi a, sa e se pyebwa pa m nan sa. Byen. Moun e ki te vini e lekòl la, e jodi a wè yo ba nou yo. Yo t ap pale nou de pyebwa, epi yo ba nou yo. Yo te di nou plante yo. Wi, nou ap plante yo lakay. E pwoteje yo. Konsa yo ap grandi, y ap ede nou. Waw, sa a se mèveye! Pyè te di m te gen yon gwoup espesyal ki t ap vin lekòl la. Se sa yo t ap vin fè? Byen, li mye pou n al plante yo kounye a wi, paske nou pa vle pou yo mouri. Byen. Sa bon. Mwen toujou renmen plante pyebwa. Men gen regade yo k ap grandi toujou. Se vre? Wi. Ou wè pyebwa sa a, m plante l pou lonbray. Sa a m plante l pou fwi. Sa a m plante l pou konstriksyon. Devine kiyès ki te plante pye mango sa a? Kiyès? Nou menm granmoun, men nou pa t granmoun konsa. Wi, li gen rezon. Nou plante pye mango sa a avan nou te fèt. Pou nou ka jwenn pou nou manje jodi a. Ben, kite m di w yon koze. Pyebwa a se kado Bondye. Bondye kreye l ak sajès pou l ka ede nou plizyè fason nan lavi. Mesye, li lè pou m ale. Babay. Mesi. Men se yon sèl bagay, sonje plante pyebwa byen. M ta renmen plante pyebwa m lan touswit. Babay. E prete men m bay. Kisa sa ye la? Non, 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 poko, poko, poko. E pa bon plas, poko, e pa bon plas sa, e pa bon plas sa, poko. Kisa? Konbyen tan w ta vle pyebwa la dire? Lontan. Si w plante l la, la se kote moun ap mache. Pye ka pile li, kabrit ka manje l. Non, mwen pa vle sa, mwen vle l dire pou lontan. Si w ap plante yon pyebwa, ou ta dwe reflechi byen ki kote w ap plante l. Byen. Ou dwe panse pou demen lè w ap plante pyebwa. Paske w ap bezwen espas pou fè kay, swa pou gade zannimo, oswa pou fè jaden. La pa yon bon plas pou plante pyebwa. Panse byen, èske gen ase de solèy epi dlo pou plant la kapab nouri? Sòl sa a, èske li gen ase de nouriti pou nouri plant lan? Ou konnen pyebwa manje? Pyebwa manje? Wi, pyebwa manje. Dlo, matyè òganik e solèy. Pyebwa manje limyè solèy. A, ou se yon blagè. Ki kote e pou nou plante l e koulye la? Byen. Sa se yon pye oliv m kwè. Li bon nan manje. Ki kote nou ta plante l la? Nou te plante zannimo, nou te gade zannimo lòt bò a, tè a rich. Bon, ann ale. Byen. La se yon bon pozisyon pou nou kapab plante yon pyebwa. Lucène, montre yo kòman yo kapab fouye yon twou. Premyèman, ou bezwen fouye yon bon twou. Ou rann sòl la fasil pou rasin yo ka alonje e solid. Konsa, si w gen konpòs oubyen sòl ki rich, ou ka mete l nan twou a. Kounye a, si semans lan grandi nan yon sachè plastik, fèt atansyon pou retire sachè a. Pa eseye deranje sòl ki toutotou rasin yo, men plante l ak tout tè ki ladan l. Fèt atansyon avèk semans ki gen rasin ki pa dwe sèch. Rasin yo gen yon seri ti cheve trè piti sou yo ki pèmèt yo fè yon travay de koneksyon ak sòl la. Si ti cheve ki nan rasin yo sèch, plant lan p ap kapab viv. Kite tè ki toutotou rasin yo jiskaske ou plante l. Nou konprann timoun? Wi. Ebyen retire valiz ou. Mwen va plante pa m lan lakay. Babay. Babay, m ale. Ben, li pa grandi vit non, jan w panse la la, jan m wè w ap gade l la. Mwen konnen wi granpa, sa se etonan kòman n grandi. Li reyèlman etonan. Jou aprè jou, plant la grandi, si rasin li antre nan tè pou l chèche dlo ak matyè òganik. Bagay sa yo antre nan pyebwa a pou l ka pwodui branch ak fèy. Pyebwa a kapte limyè solèy la pou l ka grandi. Kòm solèy la frape fèy yo, li bay plant la enèji. Pyebwa a itilize enèji a ak dlo ak matyè òganik ki soti depi nan rasin li pou l ka grandi de pli zan pli. Wi, mwen konprann. Wi. Se poutèt sa nou dwe pwoteje plant yo, espesyalman lè yo jèn. Gen 3 bagay ki detwi reyèlman yon plant. Premyèman, si l pa jwenn dlo, rasin yo ka sèch, plant lan ka mouri. Dezyèmman, si yon gwo pati nan ekòs plant lan detwi pa zannimo, li pa ka transpòte dlo nan fèy yo e plant lan ka mouri. Twazyèmman, si kabrit manje tout fèy yo, li pa ka pran enèji ki soti nan limyè solèy la. Non, m pa vle sa! Kòman m ka pwoteje l kont kabrit avè poul? Mwen konnen de bon fason. Premyèman, si nou ka jwenn til pou nou antoure l. Dezyèmman, itilize yon sak ak pikèt, konsa kabrit p ap ka wè l pou l manje l. Li fasil pou solèy la frape l. Mwen gen yon lòt fason ankò. Nou ka mete pikan, bare li, e m fè sa plizyè fwa. Sa bon tou. Kèlkeswa fason ou itilize a, ou dwe pwoteje plant lan osi lontan pou kabrit pa jwenn fèy li pou l manje. Mwen konprann. Oh, kòman nou ye? Nou byen, nou byen. Nou la n ap gade. N ap gade. Oh! Ben, epa w gentan plante pyebwa a? Sanble w chwazi bon plas la. Wi. Oh, m konn ou te pase lekòl la jodi a. Wi, m te lekòl la, byen okontrè m gen anpil lòt bagay pou m montre nou ankò. Ann al kay Jak. Wi, nou t al lekòl yo pou sansibilize timoun yo sou enpòtans pyebwa pou pwomouvwa yon bòn sante e pwosperite. Li genyen diferan tip de pyebwa nou ka plante. Pyè, di m kisa w te ansenye timoun yo lekòl la, paske m wè kè yo kontan. Lè nou t ap pale avèk etidyan yo, nou t ap eseye mete anfaz enpòtans pyebwa e kòman yo ka ede nou rete an bòn sante e pwospere. Premye bagay nou anseye, sèke Bondye kreye pyebwa pou l ka pirifye lè n ap respire a, lè l pòte oksijèn pou nou. Dezyèmman, genyen pyebwa ki pwodui manje pou nou ak zannimo. Pyebwa kòm papay, kokoye, sitwon, zoranj, zaboka, pistach, zanmann, nwa. Èske gen youn m pa di? Mango, mwen renmen mango. Oh! Kòman m fè bliye sa? Mwen renmen n tou. Yo gou, yo chaje ak vitamin. Kounye a, twazyèm bagay enpòtan pyebwa ba nou, se bwa ak chabon pou fè manje. Nou tout dwe pran sa oserye, paske anpil pyebwa koupe nan objektif sa a. Li gen dwa pa gen ase nan jou k ap vini yo. Wi, ou pale de sa plizyè fwa. Men nou pa plante plis pyebwa pou nou kapab fè dife. Wi, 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 ou gen rezon. Mwen pral montre w sa nan kèk minit. Men, nou dwe aprann kòman itilize dife nan bon recho avèk yon ti kras bwa pou kuit manje. E gen fason pou itilize solèy pou kizine. O, mwen vle aprann plis de sa. Byensi n ap fè sa, men n ap fè li yon lòt jou. Nou te pale de pyebwa ki bay frechè, nouriti, dife. Men fòk nou pa bliye ke pyebwa ba nou bwa pou konstriksyon. Panse ak anpil bagay nou fè ak bwa, kay, tab, chèz, pòt, pòtay, fenèt, biwo, pak pou zannimo, etajè pou mete zouti. Li ta difisil pou imajine lavi san bwa. Apre nou fin ansenye etidyan yo bagay sa yo, nou fè an gwo pwen. Li trè enteresan pou ede yo a konprann travay pyebwa fè. Yonn nan pi gwo bagay pyebwa fè, se kalme tout bagay. Men ki sa w vle di pa la? Pyebwa ba nou bon lonbraj lè l diminye chalè solèy la. Konsa, solèy la pa frape nou two fò. Fèy yo tonbe atè e pwoteje sòl la e yo pouri. Li anrichi sòl la e pwodui ensèk e vè pou founi nouriti pou poul n ap manje. Pyebwa diminye fòs van e pwoteje kay nou. Anpil pyebwa diminye nyaj lapui yo rete, yo bay lapui. Konsa, lè lapui tonbe, pyebwa diminye fòs lapui a pou dlo ka rete nan sòl la pou l pa koze ewozyon. Se vre. Mwen te aprann sa lekòl ke gwo lapli ka frape sòl la a 40 santimèt e fann li e lave l. Egzakteman. Pyebwa atire lapui e l diminye fòs li e l pwoteje sòl la. Li pwoteje sòl la lè l diminye fòs lapui depi nan tèt rive nan rasin. Si dlo koule libreman, li prale avèk vitès e l ka koze ewozyon. Men, pyebwa diminye fòs dlo kanal e repati l plizyè kote. Rasin yo anpeche ewozyon lè yo kenbe sòl la pou l pa lave l fasilman. Se poutèt sa, nou dwe plante plis pyebwa nan jaden nou pou anpeche ewozyon. Wi, pyebwa e yon seri de zèb solid enpòtan pou kenbe sòl la. Men yon lòt fason pyebwa diminye anpil bagay. Yo bay anpil bote pou kay nou, kominote e viv trankil. Nou viv trankil lè nou chita avèk zanmi, fanmi anba bèl pyebwa. Kòm nou pale de bote, nou chita trankil e remèsye Bondye ki kreye yo pou nou jwi. E pran swen yo, se yon kado nou dwe pwoteje yo byen. Egzakteman. E genyen anpil rekonpans pou sa. Anfèt, men lòt pwen mwen an. Pyebwa bay djòb, nou bezwen sa ann Ayiti. Si nou pran swen yo byen, n ap gen plis djòb nan pwodiksyon manje e anpil konstriksyon endistri. Menm yon kiltivatè avèk yon ti jaden ka ogmante lajan l si l pran swen pyebwa yo byen. Bon, mwen renmen son sa a. Mwen tou, di m ki pyebwa nou ka plante e ki ka ede nou. Trè byen. Ban m montre ou yonn nou te prepare. Nou konnen gen anpil pyebwa ki fè diferant travay. Petèt ou vle plis nouriti, plis bwa pou boule, ou vle plis lonbray, oubyen bwa pou konstriksyon. Ou ka deside ki tip de pyebwa ki ka ede w nan sa ou bezwen fè a. Kite m moutre w kèk ladan yo ki trè bon pou diferan travay. Oliv, sitwon, mango, zanmann. Oliv bon pou nouriti, li gen anpil vitamin e l bon pou zannimo. Plant sa a, nou ta dwe plante l nan anviwònman kote nou rete a. Mwen vle plante plis oliv. Sa sanble l enteresan. A, men yon lòt bon plant ankò. Sitwon, yo fè ji avè l e l bon pou kizine. Li gen anpil vitamin. Ebyen, plant sa a, nou ta dwe plante l lakay nou ni nan jaden kote n ap travay. E yo fè pafen avè l. A, men yon lòt plant ankò ki pi enpòtan anndan peyi Dayiti. Mango. Li gen anpil vitamin. Li bay anpil enèji. Yo fè ji avè l. Yo itilize l pou fè lonbraj. Tout moun ta dwe plante plant sa a nan tè Dayiti e pwoteje l. Pyebwa sa a, li beni nou plizyè fason. A, men yon lòt plant ankò ki bon anndan peyi nou, se zanmann. Li bon pou lasante, li dous, e yo vann fwi a sou mache. Tout moun ta dwe plante plant sa a, paske l bay bon lonbraj. A, men yon lòt bon plant ankò, yo rele li moringa. Plant sa a, li soti Ozend. Plant sa a, nou gen dwa pran li pou n pran fèy li pou n mete l chèch e fè poud avèk li, vide l sou manje. E plant sa a, nou dwe pran fèy li tou, nou ka mete li nan soup oubyen nan bouyon, epi se yon pil vitamin l ap ba nou pou kò nou. O wi, m tande pale de li. Fèy li bon pou zannimo. Wi, se pa sèlman betay, men moun ka manje l. Ou ka fè poud avè l e mete l nan manje. Nou wè pyebwa sa yo m sot montre nou la a? Bay enpòtans ak tout pyebwa sa yo. Se pa paske pa gen lòt toujou non. Men, fèt atansyon sa yo, yo bon pou sante nou. Oke, oke, ou fè m kontan pou sa m ka manje. Mwen konnen gen anpil pepinyè k ap pwomouvwa plant sa an Ayiti. Ou ka al reklame yonn ladan l. Oubyen ou ka fè pwòp semans pa w. Papa, m konnen kòman pou fè sa. Li pa difisil pou fè pepinyè pa w. W ap bezwen 2 bouwèt tè, yon bouwèt fimye oubyen konpòs ak yon bouwèt sab. Epi ou fin gen pepinyè w wi. Trè byen. Pyebwa se yon kado mèveye ke Bondye kreye. Se responsabilite nou pou nou pran swen yo. Sa onore Bondye e pote anpil benediksyon nan lavi nou. Se vre. Dakò. Mentnan, lè a rive m al lakay mwen. M ap kite sa yo nan men nou. Men m pa konnen si nou vle yo. Wi, nou vle yo, nou vle yo. Oh, mèsi, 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 mèsi. Bon. Koulye a, m gen anpil pyebwa pou m ede fanmi m. Mwen kontan pou m plante plis pye fwi. Mango! Mwen vle plante plis chenn pou m ka fè mèb. E pa bliye plis pye bwa pou lonbraj. Wi, e pou dife, mwen renmen sa. Granpa, an nou kòmanse plante plant yo konnya. Oke. Nou pral plante pye oliv la an premye. Ann ale. Granpa, kalme w, kalme w. Premyèman, ou dwe panse kote ou pral plante l pou l dire lontan. Se vre, pyebwa se yon kado mèveye de Dye pou beni fanmi nou ak kominote nou an. Nou dwe pran sa oserye pou n pran swen kado sa a. Nan leson jodi a, nou te aprann kòman pyebwa yo kontribye nan sante nou nan diferant fason. Yo pirifye lè e ba nou oksijèn n ap espire a. Pyebwa yo ba nou de fwi delisye e de gren nitritif pou kò nou. Nou itilize bwa pou dife e pou fè konstriksyon. E sonje, pyebwa kalme anpil bagay e pote jwa nan lavi lè yo bay lonbraj, pwoteje sòl la kont ewozyon e inondasyon. E pyebwa kreye djòb pou moun. Se benefis pou nou lè nou pran swen yo kote n ap viv la. Nou dwe reflechi anpil sou pyebwa fanmi nou ap bezwen nan jou k ap vini yo. Osi, nou dwe pwoteje yo lè yo jèn kont zannimo. E nou dwe anseye fanmi nou pou pran swen yo pou yo kab grandi byen e pou yo kab ede nou. Nou ankouraje w vizite yon pepinyè nan zòn nou an pou w jwenn plant ou kòman ou ka fè pwòp pepinyè pa w lakay ou. Bagay ki pi enpòtan an, se pran swen gwo kado mèveye sa a Bondye kreye pou nou. Mwen espere ke w te kontan leson sa a e l kab beni w a tout fanmi w. Mèsi dèske w te kab gade epizòd sa a. Ke Bondye beni w! Babay!